demen maten m ap vin pou Yvener. Menm jan Yvener panse l trèt lan, li ka ba moun kou l vle, mwen m ap montre l ki moun mwen ye. Emisyon demen an, premye pati a m ap vin pou Yvener. Paske Yvener fè gwo vakabondaj avè m. Li pa bezwen rele m, ni m p ap rele l. Demen maten m ap vin pou Yvener. Menm jan Yvener panse l trèt lan, li ka ba moun kou l vle, mwen m ap montre l ki moun mwen ye. Emisyon demen an, premye pati a m ap vin pou Yvener. Paske Yvener fè gwo vakabondaj avè m. Li pa bezwen rele m, ni m p ap rele l. Sa vle di Pierre Espérance se yon nèg ki pa gen dwa ap mache nan lari paske anpil nèg ka bezwen touye l, sitou nèg ki patisipe nan touye prezidan an. Donk kounye a leta fèt pou kenbe misye, li nan men l. Demen m ap regrèt sa pou Yvener. M tou anonse sa. Non, yè m fè yon emisyon la, m lanse yon bal ba kokorat yo pou yo radote. Epi m sezi m wè se Yvener k atrap li. Demen maten m ap vin pou Yvener. Menm jan Yvener panse l trèt lan, li ka ba moun kou l vle, mwen m ap montre l ki moun mwen ye. Emisyon demen an, premye pati a m ap vin pou Yvener. Paske Yvener fè gwo vakabondaj avè m. Li pa bezwen rele m, ni m p ap rele l. M gen bagay pou li demen. Ou gen machandiz? Wè, m gen machandiz pou li. Fò. Tande, bon m poze w ti kesyon. M gen machandiz pou li. Ou konnen m pa tèlman in sou teren sa. La communication politique. Li vin fè gwo dezòd avè m. Li rete an liy nan afè rezo, bay medya an liy. Men sa k pase? Èske m wè tout moun se yonn choute sou lòt? Kisa, monchè, mwen m pa lan radòt sa non, papa. Ban m yon ti bout non. M pa lan bagay sa non, papa. Sa fè kantite moun k ap swiv, etsetera. M pa lan bagay sa. Ou konn sa k enève m? Gen de frap, gen de bif m wè k genyen, m ap mande m kote w sòti. Ou konn sa ki enève m? Se ke mwen di m pral ba nou bagay pou nou pale. Fò nèg yo e pwovoke m ap pwovoke yo? Lè Arab la ap radote, sa pa deranje m. Teriel ap radote, sa pa deranje m. Men Yvener pa ka, tankou m ta di w la, chak kon w bezwen pale, se nan emisyon m ou vin pale. Ou vin tounen patnè m prèske chak, apre Pyè, se Yvener k pale plis nan emisyon m wi. Kounye a pou m di w yon bagay, m gen telefòn, ou pa rele m. Epi ou moute sou Facebook wap radote, epi wal nan emisyon Boss Ben wal radote sou mwen. Epi kounye a mwen menm m pral kanpe gade w. Non. Yvener twonpe l, map montre l ke fò l respekte alye l. Li te vin pran m pou alye l, li pa gen dwa fè frekan l fè la. Sa l fè avèk Boss Ben yè a map fè l peye l demen. O final, kiyès k alye w menm? Mwen menm? Non, tande byen. Si nèg la fè emisyon avè w tout tan, li vin alye w. Ban m poze kesyon. Non, non. Èske se sa nou vle, èske se sa nou vle mennen la? Non, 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 tande. Tande, se ka pou m ta di w la, m rete yon kote, m wè ou menm, ou menm ki lage nan mouda m. Kounye la, èske mwen menm menm jan avèk moun ou di a? Èske l alye w? Non, non, pa konn a w ap pran l nan spò. M pa pran l nan, ah, non, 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 m pran l nan moun. Si se nan politik, wi. Tande, misye. Son nèg gade, se misye k fè emisyon avè m plis, wi. Apre Pyè. Misye gen 26 an, misye. E misye k fè emisyon avè m plis, wi. Misye gen 26 an, misye. Kon a kijan m di yon bagay, misye pa rele m. Tande, tande. Apati de jodi a, konn kiyès k alye w. Eh, men non, e sa fè m di demen m ap vin pou li. Tande, kijan m di yon bagay. Kijan misye tande m di yon bagay, misye pa rele mwen. Misye antre nan moun k ap choute sou mwen. Ou di ban moun lapawòl, ban moun lapawòl, ban moun lapawòl. Misye antre nan moun k ap choute sou mwen. Ou di ban moun lapawòl. Ban m lapawòl. Kon a m al chache konn poukisa misye ap choute sou mwen an. E demen m pral montre piblik la. Kesyon alye se pa le bon mo. Oh. Ban m bon mo a, Fanfan. Bon mo a, Kim. Mwen, ou konnen mwen menm se nan ekip m te konn ye. Roro, Patrice, etsetera, misye, pi piti. Se ekip. Nou gen liy nou dayè. Nou gen liy nou dayè. Ok? Ou fèt pou gen respè pou kòlèg ou. Ou fèt pou gen respè pou nèg ki nan menm kòporasyon avè w. Ok? Gen nèg ki radote anpil, gen nèg pou yon rezon pou yon lòt, nèg yo voye w anlè yo pa atrap ou. Mwen, mwen panse ke misye gen yon bagay kont li, paske se pa paske m byen avè l, se pa paske se ti nèg pa m li ye, eksetera, ou wè m nan estidyo l. Paske nou, mwen menm avèk Patrice Roro, konn kijan nou jere Roody. Se ke Roody gen siksè nan bagay li an, e fòk Roody konnen ke siksè gen pri. Siksè gen pri. Klè. M poko janm tande misye di nan emisyon l, san zanmitay, san patipri, misye chè le live. Jamè! Misye ap fè 10 000 moun, misye ap fè 12 000 moun, misye ap fè 6 000 moun, misye pa janm fè sa. Donk, misye gon siksè natirèl, E fòk misye konnen siksè sa a, li gon pri. Non men banm banm 30 segonn. Men m pa vle moun di afè de alye a, pito di respè. Banm 30 segonn sou sa. Non, on nèg ki vin avè w chak jou. Misye menm mande m pou l fè emisyon chak semèn avè m wi. Ke m dakò wi. Banm 30 segonn pou m ka fini. Epi kounye a w al nan bòs Ben. Ou di, ou di. W al radote sou mwen sou mwen nan bòs Ben. Ou konn pou sa m poze misye? Non monchè. Ou konn pou sa m poze ou di kesyon sa a? Gon bagay ki klè. Mwen menm, m konn rive dè kote nèg isit, swa sou entènèt oubyen dirèk, swa sou entènèt oubyen dirèk, nèg isit ban m tout non akoz Roody. M asime l. Roody se zanmi m. E se yon bagay, e bon bagay m janm kache. Tande. Tande, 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 tande zanmi talè. M asime l. Sa, se moun pa m, se zanmitay pa m, se alye pa m, se patnè pa m. Mezanmi, ou gen trè pe de nèg. Trè pe, yo minim, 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 minim nan nèg ke w ap pale kòm alye w. Yo pa alye w. Non, men se yo menm. Men mwen menm, tande, mwen menm m pa yon Ou menm si w gen foli, ou menm nan tèt pa w, ou panse nèg la se alye w, nèg la pa alye w. Non, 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 m pa gen foli, se jan m leve. Se jan m leve. Apati de kounye la chanje l. Se jan m leve, tande. Tande, tande. Mwen menm, mwen menm, m pa zanmi w, yo pa moun. Avan m ale, avan m ale, se jan m leve. Premye moun ki pale de kadna Jovenel la, se yon jounalis nan emisyon l. Premye moun m tande l mwen menm. E jounalis la genyen l. Premye moun ki pale de kadna Jovenel la, se yon jounalis ki t ap fè emisyon l, li pale sou sa. Li di l gen kadna Jovenel la la, li wè kote misye te di pastè Sanon e pou yo tcheke sou li. Sa di Jovenel te gentan gen pawòl pastè Sanon an. E li mande pou yo tcheke sou li. Se yon jounalis m tande k ap fè emisyon k ap di l. Pyè pale de kanè sa a nenpòt 4 a 5 fwa nan emisyon. Sa di donk, ou panse se yon enbesil mwen ye m t ap annik vin la nan emisyon epi m pale konsa? Nou wè nèg yo di woy lajistis. Ki moun ki pa. Paske tann. Paske ou gen ekout ti boy. Tande, nèg yo di non tande, tande. M fè espre, m di bon kanè Jovenel la nan men Pyè. Woy tonnè, e m di nou m pral ba nou bagay pou n pale. Epi yo tout mande anraje. Tout nèt mande anraje. Yvner pa ka ladann menm. Zanmi. Yvner pa ka ladann. Sak fè w kwè l pa ka ladann? Paske nèg k ap fè l yo se jovenelis. Non, sak fè w kwè l pa ka ladann? Melanje avèk PHTK. Ou pa konprann sa m ap di w la la. Nèg ki Tande, enben non, nèg ki fè l yo se jovenelis melanje ak PHTK. Yvner pa ka ladann. Sak di w l pa ka ladann? Paske m pa konn misye kòm jovenelis. Sa w pa kwè ou pa konnen w menm? Men sa m di w m pa konnen. M pa konn misye kòm jovenelis. Apati de jodi a ou konn kiyès k alye w? Non, a pa m di w Kimberly demen m pral reponn misye. Bon m di w demen m pral reponn misye. Kon a m voye bagay la anlè, epi se Yvner m voye bagay la anlè pou Arab, pou kokorat yo, pou Rosemond Jean. Lè m gade m wè se Yvner k ap fè bagay la. Misye gen yon misye pa nan emisyon, kounye a l pral fè 10 000 moun la. M wè se Yvner k ap fè bagay la, m sezi. Patizan, ou son ti, ou son ti diri. Kanè sa gen nenpòt 10 nèg ki genyen. Ou son ti diri a lalo, tout nèg ap eseye manje l. Y ap eseye manje. Y ap eseye manje w. Kounye a la fòk ou konn ki moun ki alye w. Ou pa janm gen bagay alye w ap pale la monchè. Non gen alye monchè. Konprann byen sa m ap di w la. M ap pale de sou sa w ap di la. Ou pa janm gen bagay alye w ap pale la. Gen alye monchè. Tout nèg se frè m y ap eseye. Kounye a demen m pral montre piblik la poukisa Yvner asid konsa. Mesye, emisyon an fini. M pral montre piblik la sa. Poukisa Yvner asid konsa? Misye pa renmen w zanmi. Poze w. M gen bagay lan menm. Fè respè w. Randevou. Sa e zanmi w e l ap defann Pierre Esperance e li oze di kanè ansyen prezidan Jovenel Moïse de regrete memwa konn ap pran nòt lè l ap pale ak moun, lè l gen randevou, li nan men Pierre Esperance. Kisa sa di w? Èske Pierre Esperance t ap travay? An avanse. Non, mwen menm lè m tande deklarasyon sa, m al gade si se pa AI. M fè premye verifikasyon sa. M genlè rann mwen kont genlè se Roody ki di sa. Ya, m gen enpresyon genlè se tout bon Roody di l. Men nan kounye a, mwen menm, m gon frè, m gon konfrè laprès, moun mwen fè konfyans, m fè plizyè emisyon ak li, ki di yon bagay konsa, donk kounye a, kòm li di l an piblik, kontrèman a de moun ki di m te dwe rele l an prive, non, li di l an piblik. Donk kounye a mwen menm, m poze tèt mwen kesyon, si Jovenel Moïse te masisi, donk Pierre Espérance se madanm li, paske pou w konfye bagay sa yo, se a madanm ou a pitit ou, a fanmi w oubyen on zanmi ke w fè konfyans anpil. Menm madanm nan tou gen sa rele sekrè deta tou, ou mèt avanse. Donk mwen menm la kounye a, gen de nòt ke m pran avèk stilo m, sa yo rele plim an Ayiti a, ki nan on kaye. Mentnan kounye a, Kiyès ki gen dwa a sa? Se oubyen madanm mwen, oubyen pitit mwen, oubyen on fanmi m, oubyen on zanmi ke m fè konfyans e ke m pa vle madanm mwen konnen sa m ap ekri, m pa vle pitit mwen konnen, mwen ba yo l, mwen di si m mouri pou yo bay li, se tankou on testaman. Mentnan si papye sa, kanè sa, si kaye sa nan men on moun ke m konnen k pa fanmi, ki pa madanm, ki pa mari, ki pa okenn fanmi moun nan, Donk mwen menm antanke direktè dopinyon, m gen de kesyon pou m poze. Èske moun sa a, paske l ap defann dwa moun, gon moun ki pran kaye, ki pran kaye a, ki pran kanè a, ki pote l ba li, moun sa a se kiyès li ye, sa l t ap fè nan moman an, kouman l fè gen aksè ak sa a? Paske se yon bagay strikteman pèsonèl. Mennen kounye a si se pa on moun ki pote l ba li antanke defansè dwa moun, èske se li k t al chèche l? Paske pa bliye nan lanmò prezidan an, yo di lè moun yo vini gen dokiman y ap chèche. Se sa premyè dam nan te di. Mennen kounye a si e misye k t al chache l dirèk oubyen l te voye yon moun al chèche l pou li, mwen kwè ke li enpòtan pou moun konn sa. Mentnan mwen menm si m te an responsabilite, kòm si m se premye minis oubyen m se minis de lenteryè, enben premye bagay m ap fè, kòm misye gon dokiman trè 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 enpòtan nan men l pou ankèt la, Paske se yon prèv a konviksyon pou konn tout sa prezidan t ap regle, de ki moun li mete yon pwen dentèwogasyon, de ki moun li fè iks etsetera. Kaye sa a nan men misye selon konfrè a, selon zanmi mwen Roody. Roody Sanon. Roody Sanon. A se moman la, mwen menm, kòm premye minis, kòm minis de lenteryè, m ap oblije kenbe misye. M ap oblije kenbe Pierre Espérance yon kote. Wi, m ap fè dcpj, non, m ap fè dcpj kenbe misye pou yo pa touye l. Paske dokiman ki nan men l lan nou bezwen l nan kad lanmò a. E misye gen yon dokiman sekrè nan men l. Olye ke se bandi Viv Ansanm k al nan pran misye pou efase si non yo ladan l, li tankou Epstein, ok, Ozetazini. Olye ke se vagabon k pran misye, Leta kenbe l, nou di fanmi yo l nan men nou, ok. Kounye a l ap vin a dokiman kote nou pou nou gade, pou nou ba l pwoteksyon sa mande, etc. Paske fò yo bay Pierre Esperance pwoteksyon si l gen dokiman sa nan men l. Paske dokiman sa fondamantal. Men ki dwa Pierre Esperance pou w gen yon dokiman konsa nan men w e pou w kenbe l? Enben se lè, se lè dcpj kenbe misye. Ann fè yon ti kanpe ankò Yves Kòman misye Pierre Esperance se yonn nan moun ki tap bay eksplikasyon kijan premye prezidan Jovenel pran bal la, kòman l vire, ki dènye mo l di. Non, se paske l gen dokiman. Se paske l gen dokiman nan men l. Donk, a se moman la, dcpj oblije kenbe misye pou l pwoteje, pou vagabon pa pran l. Si e Viv Ansanm ki pran misye. Si se nèg ki te nan konplo a ki pran misye, y ap tòtire l, y ap touye l. Men pito leta pran l, li mete l yon kote pou machin pa frape l, pou yo ka jwenn dokiman ki nan men l nan. Si m konprann byen daprè ou menm ou panse la leta ta sipoze arete Pierre Esperance mete l yon kote pou machin pa frape l? Se pa arete, nou pwoteje l, n ap pran li, nou kenbe l, nou kenbe l nan men nou, n ap ba l manje, n ap ba l manje, n ap ba l bwè pou l pa soti nan lari a pou vakabon pa pran l. Ou menm ou ri men e pwoteje e pwoteksyon nèg la ki enpòtan pou mwen mwen menm. Li gen yon dokiman nan men l tout moun ap chèche, viv ansanm a sapat ap chèche l, viv ansanm a kravat ap chèche l paske nèg yo enplike nan asasina prezidan. Gon bon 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 zanmi l, parenn pitit li di dokiman sa nan men misye. Enben a se moman la, enben a se moman la mwen menm ki leta. M oblije pwoteje nèg la. Si w rele l arestasyon ou menm, se ou menm men m p ap kite l soti nan lari a, mwen m ap pran l, dcpj ap kenbe l, y ap ba l manje, y ap ba l bwè. Li nan men nou la pou n ka gade dokiman an, pou n konn sa pou n fè, se ankèt n ap fè. Sa vle di si m konprann byen la, Roudy Sanon, èske pawòl sa l al di an la, l al eseye paske lajistis rele Pyè, Pyè pa vle pale, Èske se akoz de sa Roody ap moutre w kòman se Pyè t ap denonse, Pyè gen bagay nan men l epi Roody tou fè yon chout la, jan l choute a la kounya. Men Roody sa non fò lapolis ta fè yon ti kenbe misye tou paske gen bagay Non, li pa di nou. Lapolis pa gen anyen pou yo di a Roody Sanon. Roody Sanon se yon moun k ap evolye nan laprès, li gen yon enfòmasyon sansib. Li ba pataje l avèk oditwa li, Li pataje l avèk telespektoral, donk li pa gen anyen pou l wè, li bay enfòmasyon li menm. Petèt si yo pase ti bè nan bouch Roody, Roody ka ban kèk bagay Pierre Esperance pa pale. Wi, men mete Roody anndan pa bon, lè sa nou p ap konnen lòt bagay. Non, nou p ap konnen lòt bagay. Se gras a li ki fè n konnen gen yon dokiman sansib ki nan men Pierre Esperance. Lè w wè nèg yo di yo ta pral chache dokiman kay prezidan, m gen enpresyon dokiman sa te ladan, pami dokiman y ap chache a. Sa vle di Pierre Esperance te la. Bon, eksplike m pati sa, èske ou te aprann ke Pierre Esperance te t ap eksplike n tankou yon fim li wè menm, lè prezidan an pran premye bal la, kòman l vire, ki mo l di, m pa konn si Enben wi, bon, sa prèske montre ke misye gen tout enfòmasyon, li gen tout te ekri nan yon kaye deja, kounye a e kaye sa ki enterese m mwen menm. Kaye sa tèlman enterese m pou m gade ki koulè l te ye, èske se yon ti pat jòn yo, èske se yon ti pat blan, èske se yon kaye tankou kaye m gen la yo, paske tout sa m ap ekri mwen menm depi se, paske pa bliye hein, fò w fè ADN. Lè moun nan gen yon stilo nan men l, l ap ekri, Gen stil ekriti moun nan. Gen moun ki ekri yo di sa e pa chat. Gen moun ki ekri bèl. Donk, sa ladan pou w ka gade kijan l fè R, kijan l fè L, kijan l fè M, tout sa yo nan ankèt la. Paske mwen menm m pa bèt, hein. Mwen konn kijan ankèt fèt. Epi anplis, dènye, dènye, dènye stilo ki te nan men prezidan an. Paske.